Gade Letènèl manifeste sa puissance. Hey. M ap chèche lavi, wi m ap lite. Mwen pa gen pèsòn avè mwen, sèlman Letènèl. M ap febli, m ap panse pou mwen pa tonbe, Letènèl men nanm mwen. Letènèl men nanm mwen. Letènèl men nanm mwen. Amèn. Mwen vini nan pye lakwa. Kote, kote, kote san Kris te koule a. Mwen vini nan pye lakwa. Hey, Yahweh, mwen konnen la resevwa. Pye lakwa, alelouya, se la nou rankontre avèk la rekonsilyasyon. Pye lakwa, se la nou jwenn Bondye, se la nou jwenn tout gras ki gen nan Seyè a. Pye lakwa. Lapè Bondye avè nou, se Ti Bob de Nazareth ankò. Bon retour sur Nazareth Variété. Nan pye lakwa nou kontan pou nou retwouve ou jodi a ki se mardi 15 out 2023 e pou 21èm je kwa, pou 21èm edisyon Nazareth Variété nan pye lakwa. E nou salye w yon lòt fwa ankò, mèsi pou fidelite w e espesyalman ou menm ki toujou la depi nan kòmansman. Gen anpil moun nou pa wè, nou poko wè, nou konnen w ap gentan monte. Men antouka, ou konnen jodi a la, se sa nou toujou genyen toutan. Nou di w e pandan dènye jou sa yo, se tout kesyon ke ou ka poze ki an rapò avèk sektè a, tout kesyon yo. Donk ou menm ou konnen gen anpil kesyon ou gentan genyen, nou ta vrèman sigjere w depi kounye a la pou w gentan branche kesyon sa yo, pou w ekri yo. E nou gen 5 kesyon, nou gentan jwenn 5 kesyon deja, e pou n di w byen, a 5 kesyon sa yo, nou te ka menm fè emisyon nèt a 5 kesyon sa yo. Men, n ap tann kesyon pa w ankò. Sa, kesyon sa yo, kesyon pa w yo ye. 5 kesyon sa yo, se nan moun ki poze kesyon sou Facebook e YouTube, menm aprè, lè yo vin gade l, e donk gen moun ki pa t gade l live, lè yo retounen ap gade, epi yo wè yon seri de enfòmasyon ap bay, epi yo menm, yo poze kesyon sa yo, donk nou menm nou pral reponn yo. Gen moun ki te tèks nou tou, gen youn nan kesyon yo, se tèks yo te tèks nou, nan nimewo w ap gade, telefòn w ap gade, w ap gade la, w ap gade la, m di w gen pwoblèm ki wè, a vwala, nan 1 203 892 92 37, sa se telefòn Pye Lakwa li ye, donk ou ka rele, ou ka tèks ladan l, pa rele yo, e ou sou tèks dirèkteman, e pou yon kesyon nou ka jwenn li tou. Donk avan nou antre, ou konnen tout bagay fèt se pou la glwa de Dye, e nou konnen ke Bondye deja pran plezi nan sa k ap fèt la, piske se pou nou sèlman bati dèzam e ranfòse dè ministè, gon seri de erè ki fèt sou se kote pou nou eseye wè avèk a mezi di posib ak kèk enfòmasyon ke n ap jwenn pou erè sa yo pa repwodui ankò, e gon pakèt lòt avantaj ankò ki ka genyen. Epi, talè, e gon segman nou pral adisyone ladan l ke nou ap di w depi nan kòmansman, ki pral genyen, e ma parole prend le texte, ma musique prend le texte, kote ke ladan l y ap dekòtike tèks anpil nan mizik yo, e yo menm y ap tou jenere, m ka di w, des demandes de prière, des prières, des jets de bénédiction. Donk, n ap vin pi devan avèk sa. Nou di w osi, lè Pye Lakwa, emisyon, segman Pye Lakwa a vin take over, anpil nan pati ke n ap fè yo, yo pral tounen bay Pye Lakwa, kote ap gen adorasyon live, ap genyen louwanj live, avèk de mizisyen live, nou gen lòt pastè, lòt manm alò, lòt manm, ladan gen de pastè nou konnen, pastè Davidson ansanm avèk pastè Richardson ki pral vrèman pote nou le bra, san konte lòt moun ankò ki ka vin prezan yon fason pou ede nou bay plis enfòmasyon pou konprann non sèlman mouvman Pye Lakwa a, men sa k pi enpòtan, men pou ou menm kèlkeswa ministè ou te genyen, ke se ministè mizikal, pastoral, ministè mizikal gen anpil seksyon ladan l, men kèlkeswa sa li ye, pou omwen emisyon sa tounen yon sous de benediksyon e yon sous denfòmasyon e petèt menm de fòmasyon yon fason pou ede ministè. Donk nou konnen ke la Trinite divin deja prezan e nou deja envoke son non e pa gen moun ki rele non Bondye an ven e nou rele non Jewova, non Yawe, non Bondye nou an, yon fason pou l pran kontwòl tout bagay k ap fèt la, yon fason pou tout moun beni, e moun k ap pale, moun k ap tande, moun k ap ekri, e moun k ap poze kesyon, moun k ap reponn kesyon, pou tout jwenn. Paske syèl la sèlman k ka bay, se syèl la k ka bay, ke moun k ap pale jwenn, moun k ap ekri jwenn, moun k ap tande jwenn, o non de Jezi. Amèn. E nou pral pran yon ti brek talè, epi n ap tounen avèk plis enfòmasyon pou ou, pou nou tou antre danble nan kesyon yo ke nou di w deja gen anpil kesyon deja. Donk gen 5 kesyon, n ap vini talè pou n ap gad videyo sa a, m bezwen lapè. Donk ou menm ki bezwen lapè, e pwofite e priye Bondye pou w jwenn lapè. Se li sèlman ki ka bay lapè e mizik sa ka ede w. Prens de pè, ou ki bay lapè, m vin kote w pou m ka jwenn lapè. Prens de pè, ou ki bay lapè, m vin kote w pou m ka jwenn lapè. Prens de pè, ou ki bay lapè, vin kote m pou m ka jwenn lapè. Prens de pè, ou ki bay lapè, vin kote m pou m ka jwenn lapè. M bezwen lapè nan vi mwen. M bezwen lapè nan kè mwen. Kannòt mwen panche, vwal mwen ap chire. M bezwen lapè nan vi mwen. Bezwen lapè nan vi mwen. Bezwen lapè nan kè mwen. Kannòt mwen panche, vwal mwen ap chire. M bezwen lapè nan vi mwen. Mwen kon gwo van k ape soufle, Jezi se ou ki non bak mwen. Devan w loray pa ka kanpe. M bezwen lapè nan vi mwen. Bezwen lapè nan vi mwen. M bezwen lapè nan kè mwen. Kannòt mwen panche, vwal mwen ap chire. Oh, m bezwen, bezwen lapè, Jezi. Bezwen lapè nan vi mwen. Twòp monte, twòp desann. Bezwen lapè, Jezi. Kannòt mwen panche, vwal mwen ap chire. Oh, Papa, bezwen, bezwen lapè. nan kè mwen. Vwal mwen chire. Mwen bezwen lapè. Nan vi mwen Jezi. Oh. Kannòt mwen ka chavire. M bezwen lapè. Jezi, se ou. Ou pa pè loraj. La paix de Dieu avè w, bon retour ankò sur Nazareth Variété. Kòm nou di w, poze kesyon sa pi enpòtan pou nou. Donk, mizik yo, yo tout la, ou ka ale sou Facebook, ou ka ale sou YouTube, sou nenpòt kote tout platfòm yo ka jwenn yo, espesyalman YouTube. Donk ou ka toujou ale, ou tape Dewout Ayiti Pou Nazareth, epi si w renmen chante sa, M bezwen lapè, epi depi w gade youn, epi gen prè de 100 konbyen mizik a videyo k ap vini. Donk wa fè sa konsa. Men pou kounye a la, pou emisyon an, nou vle vrèman, nan anpil kesyon k ap genyen, e pou nou kòmanse reponn kesyon yo. Donk, jis avan nou men salye de twa moun. Nou gen sè Amyose ki te la depi avan Vernelus. Bondye beni ou, e Brian Smith. Bondye beni ou, God bless you, Brian. E nou kontan anpil, nou gen sè, frè Grasnick Saint Fleur, Bondye beni w, Louben Joseph pa m nan, Bondye beni w, e François Turnier, bon bagay, ou la san rezèv, paske ou menm ou son zanmi san rezèv, yes, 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 nou genyen frè Wilson Antoine ki genyen e ki gen kesyon pou nou, ki gen 2 kesyon pou nou, nou pral reponn talè, piske nou gen yon pakèt kesyon ki gentan e ki gentan ap ret tann. Manager Baudio Missile li menm li gentan ap share the love, share the live e nou e gen gentan gen e cross post ki fèt sou TT Louange, ou ka gade e tout bagay Télé Louange oubyen sou paj Pye Lakwa sou Facebook, ou ka gade tout bagay sa yo. Mezanmi Jeannot, Wilta, Witan, Bondye beni w. Wiltan Bondye beni w. Mezanmi frè Doudou, Dudley Ludger. Mezanmi depi trè lwen, waw! Waw, Simon gentan rive Hinche. Enben Bondye beni w, nou kontan anpil. Lavatòch, Bondye beni w. Jimmy, Bondye beni w. Jimmy Ferdinand, Bondye beni w, nou kontan anpil. Youvens Daniel, Bondye beni w. Sè Dada de Nazareth, Bondye beni w. Michel-Ange, Michel-Ange Bien-Aimé, wi Michel-Ange Bien-Aimé, se sa, se sa, Bondye beni w. Nou konnen Facebook gon jan, li kouri avèk anpil nan non yo. Donk Facebook li menm sè Manouchka Louis te gentan la depi nan kòmansman, bon bagay. E nou gen sè Dili e Louis Luz, Bondye beni w. E sè Judney Joseph m konnen, e Judney Joseph m konnen w toujou poze anpil bon kesyon. Sè Claudia pa m nan, oh! Apa ou retounen, nou byen kontan, nou byen kontan wè w. Stanley Michel, oh oh! Mezanmi, Stanley Nazareth la, mezanmi gen kèk jou nou pa wè w wi. Bondye beni w, frè Yvon, Louis nan Spring Valley, pastè Yvon, manager Nazareth la, Bondye beni w. Ah, Wisflo Kitchen, Bondye beni w. Mezanmi, Felda pou Nazareth li menm, anfen. Jeneral, e jeneral ou ye tou wi. Mwen salye w, mwen salye w anpil. Sè Hilda Jean Louis, nou salye w. Besyè pa m nan, e nou kontan, Bondye beni w. Nou gen sè Catherine François, ki pa janm pa la avèk tout ekip MPM nan. Nou salye w avèk tout pastè Tidas nou an. Pastè Davidson Dagrin, m konnen w pa ka pa la, bon bagay. Sè Manouchka Louis tout kote li menm, li nan tou lè 2. Talè nou gon kominikasyon ke n ap pase, n ap pase lè emisyon an fini a ou menm, ma sè, bon travay nan travay w ap fè an Ayiti yo. Nou gen sè Fleureta Tirojèn, Bondye beni w. Frè Kerwens, frè Kervens Méus, ou la nan youn nan premye moun ki la kòmansman yo. Donk, Bondye beni w. Bon, kounye a la, e nou salye anpil moun, nou ka kòmanse ale avèk de twa kesyon. Ann ale, gen kesyon ki te poze depi semèn dènyè la, ke moun ki t ap gade te te ekri. Donk, nou oblije nou menm, kesyon sa yo, e ke n ap poze anvan. Ban m wè kiyès nou ka pran anvan. Sa ki parèt pi kout. Ok, gen youn ki di, èske yon adoratè k ap chante pou Bondye, nou ka rele l atis? Sa se frè Serge, Serge Mathur, se youn nan kòmantè ke l te fè sou YouTube aprè l al gade emisyon an, e li poze kesyon sa, èske yon adoratè k ap chante pou Bondye, nou ka rele l atis? M kwè anpil moun ki te gentan la lè nou t ap fè, e nou te nan kòmansman emisyon yo, e konnen tout dekantasyon, tout diferans, nyans ki genyen ant yon chantè, yon dirijan, yon adoratè e yon atis. Tout bagay sa yo, yo tout k ap fè menm bagay, sa vle di chante e la mizik anndan legliz oubyen pou legliz, sa pa vle di ke yo tout se menm bagay. Nou te pale de psalmis tou, e ki se yon ka patikilye, men antouka, jis pou nou reprann vit, yon fason pou eklèsi kesyon sa a pou frè Mathieu, e ou ka chante, gen moun ki konn chante, se chantè l ye, men moun nan li menm, li pa pran, li pa ba l ankenn karaktè ministeryèl. Donk li chante lè l kapab, lè l jwenn, menm si l chante toutan, men l pa pran sa kòm ministè. Se paske li kapab chante, li konn chante, epi l vle chante, yo jwenn, li jwenn kote pou l chante, yo ba l chante, li toujou chante, men se pa sa ki ministè l. Donk gen de moun ki senpleman se chantè yo ye. Nou gen moun ki dirijan. Dirijan se moun ki konn chante, li konn tout bagay mizik, li konnen, li ka adore, li ka fè tout bagay byen. Men, premyèman, li pa vrèman pran l kòm yon ministè mizikal, li plis la e de preferans pou dirije sèvis, ke sèvis la fèt anndan legliz, ke l fèt pa deyò, e donk moun nan ka dirijan. Donk yon moun, lè l se yon dirijan, sa pa vle di moun nan se yon adoratè, se yon adoratris, alò li ka yon adoratè, yon adoratris, epi li dirijan. E, men dirijan se yon bagay apa, paske yon moun ka pa youn nan bagay sa yo, ou ka pa yon atis, ou ka pa yon salmis, ou ka pa yon adoratè, e poutan ou se yon dirijan. Sa vle di wòl ou se tankou yon fonksyon li ye, se ou toujou ap dirije sèvis, dirije kèlkeswa sa sèvis la ye a, ou ap di ou se yon dirijan. Donk apre nou di gen adoratè, adoratè li menm, se pa moun ki ekri mizik, se moun k ap itilize mizik ki ekri deja oubyen ki nan domèn piblik, sa vle di chant d'espérance e lòt bagay yo, oubyen l ap chante chante atis deja konpoze ou lòt adoratè konpoze, epi kounye a se avè l li menm li tou ap itilize pou li chante. Adoratè yo le pli souvan yo menm, menm lè yo ta fè CD, men yo plis wè adoratè yo kòm moun k ap adore nan sèvis. Li gen dwa pa, se pa li menm ki dirije sèvis la, paske nou konn gen de sèvis konn gen dirijan, epi gon mo kote k rive, epi yo di kounye a yo pral pase a ladoration, epi yo rele lead worshiper a, yo rele yon adoratè, epi se adoratè oubyen adoratris la ki vini adore eksetera. Donk, yon adoratè pa fòseman yon dirijan, pafwa gen adoratè ki tou dirijan, adoratè, adoratris ki tou dirijan, dirijant, e osi, men se de bagay diferan, youn ka yo fè fonksyon, nan diferan fonksyon, men yo diferan. Donk, yon adoratè, se yon moun k ap adore, men pa fòseman a mizik pa l. Nou te di yon salmis se yon moun ki konpoze mizik pa l. Li ka konpoze pou li, li ka konpoze pou lòt moun. Donk, sa n'empêche ke l se yon salmis. Donk, salmis, se moun k ap konpoze. Pa egzanp, nan Bib la, salmis de renon ki pi popilè, ke, anfèt, ki ekri lè sòm, ki prèske non an derive de sa l ekri, e se wa David. Donk, David se yon salmis, nou poko janm tande David ap chante nan Bib la. Nou pa tande l ap chante, men se ekri l ekri anpil sòm. Men tout sa l ekri yo se mizik yo ye, byen antandi. E w ap wè tout sòm yo e mizik, depi avan l konn jwe mizik, si w gade depi nan 1 Samyèl chapit 16, w ap wè chapit 18 osi, w ap wè, men li jwe mizik, men yo rele l salmis, se pa paske l jwe mizik, sa fè l mizisyen, e pa paske l chante tou, donk nou pa tande ke l ap chante, men sa se paske li ekri. Donk ou menm ki ekri, konpoze, ou se yon salmis. Donk si w ekri epi ou chante ankò, ou se yon salmis pa paske w chante, ou se yon salmis paske w konpoze. Donk si ou pa janm ekri anyen, tout chante w ap chante, chante moun konpoze pou ou, oubyen chante ki nan domèn piblik, donk ou ka yon chantè, ou ka yon dirijan, ou ka yon adoratè, ou ka yon atis, men ou pa yon salmis. E mo yo gen sans yo. Mo yo gen sans yo, yo gen definisyon yo, chak diferan. Apre nou di atis la li menm se yon moun k ap chante chante pa l. Chante pa l, sa pa vle di li konpoze yo, li ka gen moun ki konpoze pou li, li ka konpoze pou tèt li tou. Men atis la, e sa k fè l rele atis, se paske se mizik tou nèf ke l ap bay, se mizik l ap vini avèk de konpozisyon tout nèf, ke se de li, ke se de lòt moun. Donk avèk konpozisyon tout nèf sa yo, donk li se atis, gon pakèt lòt kategori ankò, e avèk karakteristik ankò ki fè l atis lan, men nou rete nan domèn de la mizik la sèlman, sa l ekri, eksetera. Donk e nan sans sa. Donk pou reponn kesyon w lan, èske yon adoratè ka rele l atis? Yon adoratè, ban m reli l byen ankò, kesyon nan frè Serge, èske yon adoratè k ap chante pou Bondye, nou ka rele l atis? Donk m kwè ke avèk sa nou sot ti pase nou sot fè yo, ou ka vrèman reponn kesyon sa a. Non, ou pa ka rele l atis, atis se atis, adoratè se adoratè. Yo gen wòl diferan. Ou ka gon atis ki jwe wòl d'adoratè. Ka gon adoratè li menm ki atis osi. Donk li fè l, men se de bagay diferan. Yon adoratè pa yon atis, yon atis pa yon adoratè. Gen atis ki se adoratè, gen adoratè ki se atis, men moun nan se de pye kole l fè. Sa vle di moun nan fè de kabès. Moun nan se de diferan ministè li genyen. Ministè atistik totalman diferan de ministè d'adoratè, de ministè d'adoration, ok. Donk yon moun, yon moun, yon adoratè k ap chante pou Bondye, li pa atis. Li ka yon atis wi m di w, men se pa e pa paske l se adoratè. Adoratè se yon bagay apa l ye, l ap chante chante ki pa pou li. Donk e sa, e sa menm ki vle di adoratè a. E kisa adoratè adoratris la genyen, se onksyon l genyen. Li gen onksyon lè l pran chan desperans, li pran chan e ki du commun, ave nan domèn piblik, li pran chan yon lòt moun chante deja, epi nan sèvis ke l ap adore, nan sèvis, adoratè pa nan bay fè konsè, adoratè pa nan bagay sa yo. Donk se nan sèvis pou l ye, e definitivman. Donk se nan sèvis ke l ap fè, ke sèvis la se sèvis ki deyò legliz, anndan sanktyè, ke sèvis la se sèvis ki an plen è, ke se sèvis revèy, aksyon de gras, ke se sèvis tradisyonèl dimanch maten, men adoratè, adoratris nan sèvis yo ye sèlman. Yo pa ka nan lòt pwogram yo. Se nan sèvis yo ye, ke se kwazad, kèlkeswa sa l ye a. Donk se nan sèvis, epi se onksyon yo, se gras ki nan yo, se sa ki preponderan e se sa ki detache yo de yon moun k ap jis, de yon chantè regilye oubyen yon chantez regilyè k ap jis chante, chante, epi san w pa santi ankenn gras, anpil onksyon. Donk, yon adoratè pa yon atis. Yon atis se yon lòt bagay totalman apa. Oke? Nou pa rantre nan plis detay. Mwen kwè ke avèk sa gen ase enfòmasyon. E yon lòt kesyon ki di, èske yon atis evanjelik, sa se sè Adeline Valmir ki sou YouTube, ki te poze kesyon sa, se nan kòmantè l te fè lè fin gade dènye emisyon an, èske yon atis evanjelik ka kolabore ak yon atis payen? Alò, nou konnen nou menm, nou di nou pa renmen itilize mo payen an, nou oblije li sa l te ekri an, men nou menm nou plis renmen di yon atis ki pa evanjelik. Donk, èske yon atis evanjelik, m ap refòmile kesyon an, e alò pou nou, m ap refòmile l pou mwen, e èske yon atis evanjelik ka kolabore avè an chanson, byen antandi, nan mizik, byen antandi, e oubyen menm sur scène, e avèk yon atis ki pa evanjelik? Donk, repons lan se wi. Se wi. Men sa depann de kisa. Ou konnen, bagay yo pa janm wi ou non sèk konsa ou fini. Bagay yo pa nwa e blan. Donk, wi, yo kapab, men sa depann de kisa. Èske se pandan atis non evanjelik la li menm l ap chante, l ap chante pou lòt dye? Pa egzanp, si se yon atis ki non evanjelik, epi li menm se yon atis di vodou li ye k ap chante pou dye di vodou, k ap chante pou mizilman, se yon atis mizilman li ye. Non, ou pa dwe kolabore avè l. Èske se yon atis li menm k ap chante pou, m ka di w bagay ki gen rapò a plezi lachè sèlman, epi ou menm ou vle kolabore avè l? Non, ou pa ka al kolabore. E si w se atis evanjelik, ak yon atis non evanjelik k ap chante chante pou lachè, chante pou plezi lachè, eksetera. Men èske pa gen yon pakèt kote atis yo gen pwen komen? Wi. Atis evanjelik ou non evanjelik, si tou lè de ayisyen, donk Ayiti, Ayiti rejwenn yo, yo retwouve yo nan Ayiti. Donk gen dwa gen yon kolabo ki fèt paske gen yon albòm, yon bagay k ap fèt pou Ayiti. Epi kounye a la, e sa fèt deja, byen antandi, nou gen Wilkinson Théodore, youn nan top atis kretyen, e dè tan e dè tan, k ap chante lontan, e ki konn fè kolaborasyon sa a, kolaborasyon sa yo, e pou Ayiti. Si gen yon kolaborasyon k ap fèt kote yon atis non evanjelik ap fè yon pwojè pou lèzanfan demini, pou timoun ki nan lari, eksetera, epi yo mande pou yon atis evanjelik fè yon kolabo avè yon fason e pou plis moun ka achte albòm nan, plis moun ka motive pou kòb la jwenn timoun yo plis, eksetera. Donk, byen si, pou rezon timoun, pou rezon retire lamizè, e tout rezon sa yo, se rezon kote ke w evanjelik kou non evanjelik, kòm moun, e pa menm kòm atis menm, nou rejwenn la. Gen anpil lòt dosye ankò, pa egzanp, nou te wè gwo mach e pasifik ki te òganize e avèk pastè, e avèk Tabernacle de Gloire de pastè Grégory Toussaint, ladan l, ladan l, e msi te gen atis ki non evanjelik, atis evanjelik ki te fè pati de mach sa a. Donk si ladan l yo te vle fè yon mizik, e ki te gen yon tèm, yon tèm pou mach la, si sa te gentan fèt. E donk, te ka gen yon atis evanjelik, yon atis non evanjelik, ki sousye de sa k ap rive Ayiti, yo sousye de sa k ap rive Ayiti byen si, epi ki te fè yon mizik e ki te ka di n ap mache pou peyi a pran yon souf, e avèk tèks sa a, donk pa gen pwoblèm pou ta gen yon kolabo ki fèt. Donk ou ka wè selon bi a, selon rezon an, selon motif lan, donk ka gen kolabo ki fèt, men trè byen antandi, se yon kolabo kote ke fwa youn, fwa moun ki kretyen an, le pli souvan, moun ki pa kretyen an, pa evanjelik, ki pa evanjelik la, li ka gen yon fwa, men ki pa fwa kretyèn, e petèt li ka pa gen fwa, e ditou. Donk tout sa se dwa moun nan, se libète moun nan. Men kèlkeswa sa li ye, gon kote ke nou retwouve nou, nan sa nou retwouve nou an, e nou kapab. Sa vle di se, li di non, se yon bagay ou dwe fè non, men nou kapab. N ap pran yon lòt kesyon ankò. E ki te, m te jwenn sou nèt la ki mande nou, Ti Bob, sa w panse de kanaval kretyen ann Ayiti? Donk sa vle di sa te rive, nou konnen sa te rive, e omwen yon fwa nan Okay, m pa konn si li te rive, si li te repete avèk tout turbilans politik ki gen nan peyi a, m pa kwè m pa kwè sa te rive plis ke yon fwa, men omwen m konn sa te rive yon fwa, donk li ka rive lòt fwa. Donk, mande nou sa nou panse de kanaval kretyen k ap fèt ann Ayiti. A vle di kote kretyen monte cha, alò nou rele l cha, epi kounye a la, men se mizik evanjelik y ap jwe pandan gen yon foul kretyen e non kretyen osi k ap swiv yo epi k ap chante, epi pawòl Bondye ap pase, chante pou de rekonfò, chante pou fè konn pawòl Bondye, kote gen predikasyon pafwa ladan l, e k ap fèt antre de kout dire, epi repase, e pase. Èske sa nou panse ladan l, èske se yon bon bagay li ye? Paske nou konnen sa te kontwovèse, gen anpil kretyen ki pa t wè sa avèk de bo zye, gen moun ki kritike sa, eksetera. Men, E nou menm, e nou gen, nou gen, nou gen, e alò, nou gen de pozisyon, alò, se yon sèl pozisyon nou genyen, men nou, pozisyon nou an, li genyen de konsiderasyon. Premyè konsiderasyon, nou aplodi lefèt ke gen de twa moun ki wè fòk, fòk kretyen pa wont pibliye fwa li, menm jan moun ki pa kretyen yo pa le byè Kanavalèks fè l avèk, m ka di w avèk anpil, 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 anpil ekspozisyon nan bagay kanaval yo, donk yo menm, yo sipoze fè l tou. Donk, sa vle di sa a, se yon gwo bagay li ye, se yon efò pou nou aplodi lefèt ke yo pran pozisyon sa a. Dezyèm bagay ki genyen, sa li yon jan pi pwofon e petèt, e se yon bagay ke se yon apwòch ke petèt ou pa t ou pa t kwè. E poko dezyèm konsiderasyon non, sa nan premyè konsiderasyon. Premyè konsiderasyon an, se kote nou gen yon pakèt nòt pozitiv e pou e antrepriz sa a, pou moun lè moun ki antreprann yon bagay konsa oubyen pou kretyen ki ta toujou vle antreprann yon bagay konsa pou ta gen kanaval dè kretyen. Kisa nou vle di? E de de sa pati sa li menm li yon jan li yon jan pli e pli estratejik. E fò nou konnen kòm Ayisyen, Leta ayisyen se kòb taks peyi a yo pran pou yo bay pou fè kanaval. Se kòb taks peyi a. M ta renmen nou vrèman ouvè zòrèy nou pou n byen tande pati sa a. E kòb taks peyi a yo pran. E nan peyi a se tout moun ki peye taks. E kretyen e non kretyen. Donk si tout moun peye taks, ki jan fè ou pran taks moun ki kretyen epi alokasyon pou kanaval se 100 pousan moun ki pa kretyen ki jwenn li? Donk sa vle di li pa fè sans pou kòb kanaval ale pou moun ki pa kretyen sèlman. Paske kretyen peye taks. Donk si gen yon milyon de goud, ann di konsa, yo alouwe, sa se pou kanaval, e ki jan fè se non kretyen ki jwenn li sèlman? Donk de pwojè deta e kòb kanaval la, m pa di kanaval la non, tande byen, ou konnen lè ti Bob ap pale, mo yo itilize avèk swen, m pa di kanaval la, men kòb bidjè kanaval la li pa pou non kretyen sèlman. E kòm nan tout dire egzistans nou, lè gen kanaval, e depi gen kanaval sou fòm li ye kote leta antre ladan l, ap fè l avan l te rele fèt dè flè, kanaval dè flè, aprè l te vin dè etid, yon pakèt bagay jiskaske pandan yon bon tan nou konn kanaval vle di kanaval nou konnen an. Donk se sèlman pati non evanjelik e ke yo alouwe tout kòb leta ke kretyen e non kretyen kontribye ladan l nan taks. Donk sa pa bon, li pa ka kontinye konsa, li pa dwe kontinye konsa. E m kwè anpil moun ki kretyen Ayiti, e nou gen ministè dè kilt, E nou genyen Fédération Protestante d'Haïti, nou gen dè legliz, dè zegliz ki trè enfliyan. E, donk, e pa nan voye monte, pale, sesi, sela. Bagay sa yo, se bagay syantifik yo ye. Donk, sa vle di se lasyans politik ki mande nan jan ke n ap alouwe kòb bidjè leta, se tout moun ki kontribye ki dwe jwenn yon pati ladan l. Donk, olye se voye wòch, voye monte, eksetera kont leta, m pa konn si pa genyen l deja, sipoze gen yon demach kote e ki montre men pousantaj, men pousantaj ki dwe pou kretyen. Se pa yon kòb apa pou yo bay kretyen. Non, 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 e pa yon dezyèm kanaval, se bidjè kanaval la. Lontan, lè nou di lontan, mwen de 50 an de sa, apèn te ka genyen yon 5, 10, 15 pousan ki kretyen pwotestan. E kretyen katolik yo, yo pa gen pwoblèm avèk kanaval de leur culture religieuse, sa vle di yo deja patisipe ladan l. Yo patisipe ladan l. Men kretyen pwotestan yo, evanjelik yo, yo menm de kilti relijyez, de kwayans relijyez, yo pa patisipe nan kanaval non kretyen an. E avan, e apèn yo te yon 10, 15 pousan. Men, dènyè chif yo, alò, deta, sa vle di sa yo ofisyèl yo, yo ozabò gen ant 40 e 50 pousan yo di yo ye. So, ant 40 e 50 pousan an popilasyon an, sa vle di lè yon milyon de goud alouwe pou kanaval, sa vle di mwatye kòb sa a se kretyen evanjelik ki bay li. Donk, se nòmal ke se pa non kretyen ki jwenn kòb sa sèlman pou fè kanaval. Donk, non kretyen jwenn li pou fè kanaval. E se la ki gen dezyèm konsiderasyon m nan. Wi, se yon bon ide, bòn ide lefètke n ap chèche yon sòt dekite, e l sipoze konsa, epi nou pa wont pou nou piblisize nan grann ekspozisyon fwa nou. Pa gen pwoblèm. Men mwen menm, dezyèm konsiderasyon m nan, se la marche carnavalesque. E premyèman, li pa kretyen. La marche carnavalesque, li pa, m ka di w, li pa gen kreyativite ladan l, pa gen inovasyon ladan l, epi li sanble n ap swiv moun. E kòmsi nou pa ka kreye anyen pou tèt nou, n ap swiv moun. Nou gen fason nou menm nou louwe. Nou gen fason kè nou kontan. Nou gen fason nou pran plezi. Nou gen fason nou menm pou n montre lòt moun kisa Bondye nou an ye. Fason sa pa rele kanaval. Gon pakèt fason, youn ladan yo pa kanaval. Donk ou pa ka pran yon mouvman, yon konsèp non kretyen, epi ou vle krisyanize l. Non, ou pa ka kreye mo ki deja genyen kreyasyon, ki deja genyen egzistans li deja. Donk nou menm nou gon fason nou fè l. Donk se konfizyon k fèt ant ekite de lajan bidjetè e leta ke kretyen dwe jwenn nan avèk jan pou nou menm nou fè l. Donk si gen yon milyon de goud ki alouwe pou mouvman kanaval, sa vle di se kè kontan, jwisans, plezi, eksetera, ke leta bay, donk, kòm kounye a li prè de 50 pousan se kretyen evanjelik, 50 pousan dwe pou sektè pwotestan an. 50 pousan. Ministè dè kilt, se avè nou m ap pale. Federasyon Pwotestan Dayiti avèk tout lòt gwo legliz yo ki genyen anpil, anfen tout lòt moun yo, gwo pèsonalite yo, nou sipoze ale kot leta epi pou sa ekri. Fò l ekri nan bidjè leta paske se sa yo rele statistik, se yon bagay syantifik li ye. Se pa favè n ap mande, se pa, se sa l te dwe toujou ye. Kòm li pa sa paske fot de kèlkeswa sa rezon li ye a, men kounye a la se nan nivo sa pou l fèt. E mwatye milyon de goud sa ke sektè pwotestan an ap resevwa, se pa kanaval li dwe fè avè l. Kounye a m ap pale avèk sektè pwotestan, se pa kanaval pou w fè avè l. Ou ka chwazi òganize de kwazad anbilant, de kwazad a tout mizik, ou ka fè l nan kafou, ou ka distribye l a 10 depatman yo, kèlkeswa fason w dwe fè l, men l pa dwe kanaval. Li pa dwe kanaval. Donk ou gen kòb la, e donk sa vle di antite ki an chaj la oubyen leta ki an chaj la, leta ka di l ap travay de konsè avèk de diferant pèsonalite nan sektè pwotestan an, epi kounye a pou pase se kòb yo li ye, epi pou di men sa n ap fè avè l. Oubyen nou fè yon gwo kwazad yon kote nan Pòtoprens, nan stad la, e li pa byen fèt menm dat, li ka fèt nan menm epòk, piske se lepòk. E m ka di w de jwisans, nou ka fè l konsa, ou ka chwazi fè l menm jan kanaval chwazi yon kote pou fè l, ou pa fè l tout kote alafwa, e donk li ka fèt konsa osi. E sa n ap di a nou fè o nivo federal, o nivo nasyonal, li ka fèt tou o nivo rejyonal, o nivo depatmantal. Sa vle di nou gen depatman Sidès la, Jakmèl, ki trè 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 koni pou son trè bo e ekselan kanaval atravè lemond. Donk li menm osi, bidjè ke majistra ap genyen an, ap fè a, e bidjè sa a se nòmal ladan l gon bòn kantite ki sipoze pou kretyen evanjelik, kretyen pwotestan, paske se kòb taks yo li ye nan nivo rejyonal la tou. Sa vle di menm jan nan nivo rejyonal nou wè ap gen kanaval nan zòn e depatman yo, e sipoze gon alokasyon ki fèt de menm sans lan. Ankò yn fwa, se pa kanaval pou l ye, e pa konsa nou menm nou fete. Men nan fason nou fete, ke Leta chita ansanm avèk anpil otorite relijyez e pwotestant, epi kounye a pou wè kijan l ap fèt. Sa k fè nou tou di pwotestant, se paske e katolik yo, mwen di w, de leur culture, de leur culture religieuse, ke nou p ap jije, nou pa ka jije, nou pa gen dwa jije, ki pa vle di anyen tou, opinyon nou, nou jous di w de leur culture, se yon obsèvasyon, paske nou te katolik osi, donk de la culture catholique religieuse, pa gen pwoblèm pou yo fè pati de kanaval. Men si yo fè pati de kanaval, si yo pa vle fè pati de kanaval, yo ta vini, e m ka di w, yo pran yon konsyans relijyez ki vle chanje kilti yo, e ke yo ta mete, a, yo ta mete yo ansanm avèk lè kretyen pwotestan, donk m ka di w petèt se ka 80 pousan, 80 pousan tout kòb, kòb alokasyon pou kanaval la ki t ap tonbe nan men lè kretyen kounye a, lè kretyen ini, katolik e pwotestan. Donk, a vle di sa m ta swete nou panse ak sa anpil, e pou, e se sa nou fè pou reponn kesyon an. Donk, sa nou panse de Ayisyen k ap fè kana, kretyen k ap fè kanaval, premyèman, nou pa dwe fè kanaval, se yon lòt bagay pou nou fè, men nou gen dwa, nou gen dwa dalokasyon de kòb y ap bay pou jwisans. E moun ki pa kretyen fè l pou kanaval, moun ki pa kretyen e pwotestan, yo fè l pa le biais carnavalesque, nou p ap jije yo, se konsa yo fè l, men nou menm, nou gen lòt mwayen pou nou fè l, e donk nou ta swete ke tout moun ki plase pou sa, e sa yo ka fè. Lè nou va plase pou sa, n ap asire ke sa fèt. Oke? Donk se repons lan. Kòm nou gentan reponn 3 kesyon, e nan sa k pase yo, nou rete nan 2 yo, non, non, nan 2 sa yo, n ap kite yo pou yon lòt lè. Nou pral pran yon break epi n ap tounen nan kesyon live yo ki bay kounye a la. N ap tounen talè. Men fò nou pran yon break mezanmi, paske kòm nou ka wè, gen anpil, anpil pawòl ki gentan pale la, e m konnen ou menm siman ou gentan wè anpil plezi, ou gentan vrèman, m ka di w edifye, ou menm ki t ap chèche edifikasyon, ou gentan edifye, e kounye a la, ban m wè, ban m wè, kisa m ta bay, kisa m ta bay, gen lontan. Oke, oke, bon. Ann bay yon gade kijan m pa wont. Gade kijan m pa wont. Jan lènmi m yo gentan fè konplo pou y al fete. Gras a Dye, gade kijan m pa wont. Ou menm ki pa wont, ou mèt pran plezi w nan mizik sa a. Han! Frè Yvon nan Spring Valley w pa ka wont. Son Sebastien pran Jonathan Bréant vin tande. Gade kijan m pa wont. Gras a Dye gade kijan m pa wont. Gade kijan m pa wont. Gras a Dye gade kijan m pa wont. Jan lènmi m yo gentan fè konplo pou y al fete. Gras a Dye gade kijan m pa wont. Gade kijan m pa wont. Gras a Dye gade kijan m pa wont. Gade kijan m pa wont. Gade kijan m pa wont. Gras a Dye gade kijan m pa wont. Jan lènmi m yo. Jan lènmi m yo gentan fè konplo pou y al fete. Gras a Dye. Gade kijan m pa wont. Gade jan m p ap kriye. Gras a Dye gade jan m p ap kriye. Gade jan m p ap kriye. Gras a Dye gade jan m p ap kriye. Jan lènmi m yo. Jan lènmi m yo gentan fè konplo pou y al fete. Gras a Dye. Gade jan m p ap kriye. Gade jan m p ap kriye. Gras a Dye, gade jan m p ap kriye. Gras a Dye. Gade m pa tèt bese. Gras a Dye, gade m pa tèt bese. Gade m pa tèt bese. Gras a Dye, gade m pa tèt bese. Jan lènmi m yo. Jan lènmi m yo gentan fè konplo pou y al fè tè. Gras a Dye. Gade m pa tèt bese. Gade m pa tèt bese. Gras a Dye, gade m pa tèt bese. Gade m pa tèt bese. Gras a Dye, gade m pa tèt bese. Jan lènmi m yo. Jan lènmi m yo gentan fè konplo pou y al fè tè. Gras a Dye. Gade m pa tèt bese. Gade kijan m pa wont. Gras a Dye, gade kijan m pa wont. Gade kijan m pa wont. Non m pa wont. Gras a Dye, gade kijan m pa wont. Jan lènmi m yo. Jan lènmi m yo gentan fè konplo pou y al fè tè. Gras a Dye. Kijan m pa wont. Gade kijan m pa wont. Gras a Dye, gade kijan m pa wont. Gade kijan m pa wont. Gras a Dye, gade kijan m pa wont. Jan lènmi m yo. Jan lènmi m yo gentan fè konplo pou y al fè tè. Gras a Dye. Kijan m pa wont. Jan lènmi m yo gentan fè konplo pou y al fete. Gras a Dye, gade kijan m pa wont. Mwen di jan mechan yo bay kominike pou y al pyafe. Gras a Dye, gade kijan m pa wont. Jan ipokrit yo kase randevou pou y al lave m. Gras a Dye, gade kijan m pa wont. Jan fo zanmi m yo fin asezonnen m pou y al kòche m. Gras a Dye, gade kijan m pa wont. Jan Filisten yo gentan fin mouye m pou y al vale m. Gras a Dye, gade kijan m pa wont. Jan Farawon yo gentan rasanble pou y al neye m. Gras a Dye, gade. Ou kwè? Mwen di jan Golyat yo gentan pran epe pou y al pike m. Gras a Dye, gade kijan m pa wont. Jan gad palè yo gentan met dife pou y al choute m. Gras a Dye, gade kijan m pa wont. Gras a Dye. Gade kijan m pa wont. Mwen di gras a Dye. Gade kijan m pa wont. Malgre m malere. Gade kijan m pa wont. Malgre m pa gen papye. Gade kijan m pa wont. Malgre fanmi m bliye m. Gade kijan m pa wont. Malgre yo rejete m. Gade kijan m pa wont. M di gras a Dye. Gade kijan m pa wont. Maestro Judson di gras a Dye. Gade kijan m pa wont. Mwen di gras a Dye. Gade kijan m pa wont. Charlot pour le ciel di gras a Dye. Gade kijan m pa wont. Malgre yo te mare m. Gade kijan m pa wont. Malgre yo te sène m. Gade kijan m pa wont. Si gen pou wont, si gen pou wont, si gen pou wont, si gen pou wont, depi mwen pran sak mwen, depi m ouvè bib mwen, depi m gen jenou m yo, depi m gade anwo. Si gen pou wont, si gen pou wont, si gen pou wont, si gen pou wont. Yo tèlman wont lè m ap pase, yo tout kache. Yo tèlman wont yo pa pale. Le doigt sur la bouche. Yo tèlman wont lè m ap pase, yo tout kache. Yo tèlman wont yo pa pale. Si gen pou wont, si gen pou wont, si gen pou wont, si gen pou wont, yo met bay randevou. Konplote jouk yo fou. Bondye p ap janm dòmi. Li p ap bay pitit li. Si gen pou wont, si gen pou wont, si gen pou wont, si gen pou wont. Yo tèlman wont lè m ap pase, yo tout kache. Yo tèlman wont yo pa. Gason madan Simon, pa wè yo. Yo tèlman wont lè m ap pase, yo tout kache. Yo tèlman wont yo pa pale. Bondye pa kite m wont. Josué Dumont pa ka wont. Bondye pa kite m wont. Frè Francky Louis Jacques chante. Oh, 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 oh. Johnson Fabre. Oh, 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 oh. Jean Wesley Charles ou mèt kontan. Bondye pa kite m wont. La paix de Dieu avè nou. Bon retou ankò sur Nazareth Vérité nan pye lakwa. E mwen kwè ke ou te beni avèk chante sa a. Bondye pa kite m wont. Si gen pou wont, se yo k pou wont. Si gen pou wont, se yo k pou wont. Nou gen de twa bon kesyon ke nou pral pran, men jis avan, jis avan, pa bliye, e nou gen de twa kesyon nou wè deja, men pa bliye, ou mèt kontinye poze kesyon yo. Epi, depi kesyon ap poze, ou deja konnen ke gen eleman de repons k ap bay kanmenm, epi ou menm, w ap toujou rete branche avè nou, epi pou w swiv tout kòmanditè nou yo, tout nouvèl w al ba ou yo, de kote n ap ye, eksetera. Pou kounye a la, tande mesaj sa a. Ki fason pou kab swiv Tele Louange, www.telelouange.com. Nou la sou Facebook, pa bliye like us on Facebook, ba nou yon like. Tele Louange disponib pou ou menm sou YouTube, ou gen pou abòne oubyen subscribe sou chanèl Tele Louange lan sou YouTube. Pa bliye klike sou klòch lan pou w kab toujou alète de diferan segman de Tele Louange. Aplikasyon Tele Louange lan la pou ou menm ki gen Android oubyen iPhone, e ou gen jisteman pou kab telechaje aplikasyon sa a, e yon fason pou kab toujou branche sur Tele Louange. Tele Louange la egalman sou bwat Roku ke w gen lakay ou, oubyen televizyon ke w gen ki gen Roku ladan li, e sou menm ki gen Amazon Fire TV, nou la sou Alexa. Tele Louange la sou TuneIn, sou telefòn ou, si w gen aplikasyon an, e ou kab jwenn Tele Louange egalman sou TuneIn, e sou MyTuner Radio aplikasyon, e Tele Louange la egalman sou Call to Listen. Ou kab jisteman konpoze nimewo sa a, 605 472 90 07, omwen ou kab tande. Ki fason ke w kab swiv Tele Louange? Bon retour lòt fwa ankò sur Nazareth Variété. Se vrèman yon plezi pou nou avè ou ankò. Donk, n ap tounen avèk les questions, e nou ta swete tout gen repons yo. Men kounye a la, nou konnen youn nan kesyon depi talè a nou t ap gade, se frè Wilson Antoine ki poze li. Kesyon se, mwen ta renmen konnen kijan ministè w la fè kenbe pou rive jiske la, jis kote w ye a. Nou ta renmen konnen kijan ministè w fè kenbe. Se yon kesyon ki vrèman yon jan laj. Kòm nou di w, lè kesyon yo laj konsa, gen twòp bagay pou n ta di. Men, si n te ka rezime l nan yon bagay byen, byen vit, e kisa ki ka fè ministè nou dire pandan tout tan sa a? E premyèman, se gras Bondye padesi tou. Se gras Bondye padesi tou. Dezyèmman, se paske se yon ministè vre. Sa vle di non sèlman gen gras Bondye, men Bondye li mete so l nan ministè a. E lè Bondye e nan yon ministè moun pa rive lwen, sa vle di ke Bondye pa gen gras. Bondye toujou gen gras. Bondye ka fè moun nan gras tou. Men Bondye pa fè moun nan gras pou ministè de la mizik. Donk, e nou menm, premyèman, Bondye fè nou gras. Dezyèmman, men li osi fè nou gras pour ce ministère de la musique évangélique, puisque Bondye, Bondye, e kòm m ka di w Bondye mete so l ladan l. Apre sa, si an twazyèm pozisyon, tout sa ki depann de nou syantifikman, nou eseye fè l nan nivo pèfeksyon. Tout bagay eseye fèt nan nivo pèfeksyon. M di syantifikman wi. Sa vle konesans e kontabilite, konesans jesyon, konesans administrasyon, konesans sosyoloji, konesans psikoloji, konn di la moun, konprann moun, lateyoloji, konesans teyolojik nan lè w ap ekri yo, nan tèks yo. Jan w ye a moun tou, on pakèt bagay, on pakèt bagay, on pakèt bagay. Edikasyon w, lè w rive an Frans, pa egzanp, ou ka pale franse, ou rive Kanada, ou ka pale franse, angle, ou rive nan twou koukou an Ayiti, ou gon kreyòl tèlman rèk, menm peyizan ap di kote w sòti avè l. Ou rive nan peyi panyòl, ou ka pale panyòl. E tout sa w te aprann lekòl, tout bagay sa, se yon gwo package li ye. Paske lè w wè yon moun di l pare, sa vle di se tout lavi moun nan nèt ki pare. Donk lè nou di syantifikman, tout sa pou nou fè, nou fè l nan lapèfeksyon ke nou kapab, n ap pale de tout bagay sa yo, depi jadendanfan nou rive nan tout sa nou aprann. Depi tout bagay nèt. Epi answit sa pou nou fè quand il s'agit, quand il s'agit de promotion, quand il s'agit de marketing, ekip. Donk, tout, kòm nou di, tout sa, depanse anpil lajan. Paske si w pran kòm yon antrepriz, e fò w depanse lajan. Donk, se youn nan bagay nou depanse anpil kòb mete ladan l. Imajine, e w ap fè yon albòm, w ap fè 100 000 kopi. Donk, pou w fè 100 000 kopi, omwen w ap bezwen 100 000 dola. E pou w fè kopi albòm sèlman. San konte tout lòt depans ki gen, m pa byen di w, si w ap fè yon gwo pwomosyon masiv a yon albòm, ou fè 100 000 kopi ladan l. Donk, sa vle di gen anpil envestisman ki fèt. Nou ka di ki diferan de nou wè nan sektè a, paske pandan yon ka de syèk la, moun pa envesti anpil konsa nan mizik evanjelik. Non, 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 non. Sa nou ka di l a 100 pousan. E pa menm a 10 pousan yo pa envesti konsa. Donk, nou menm, nou pran l oserye, nou kwè ladan l, nou konnen Bondye gen so sou li. Donk, tout bagay sa yo, m ka di w, tout bagay sa yo, li ede pou ke jodi a la, E dayè sa nou ka eksplike ki fè ke ministè nou rive long dire eksetera konsa. Men gon pakèt bagay tou ki ineksplikab. Gen pakèt bagay ki depase konesans nou. Gen bagay ki depase obsèvasyon nou, ki depase lespri nou. Tout bagay sa yo tou, petèt se la destine, petèt chak epòk gon chak syèk gen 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 ewo eksetera. Epi desten te fè chwa sou nou, sa vle di Bondye te fè chwa sou nou, menm jan ke nan Eklezyas nan liv la, Salomon di, e ke gon tan pou chak choz, tan an te ka pou nou. Donk gon pakèt bagay ki ineksplikab ki fè l tou. Donk si w pran tout sa ki esplikab yo, ak sa ki ineksplikab yo, se li ki bay rezilta a oke. M ta swete w jan ase. Epi m kwè ke dezyèm manch kesyon an, ou gen dezyèm manch kesyon an ki di, Dezyèm manch kesyon an, li di, mwen ta renmen ki pi gwo andikap nou jwenn? Oke, pi gwo andikap nou jwenn, e se yon vrèman bèl kesyon wi, e pou ta, pou nou ta devlope ministè nou nan jan pou nou ta vle a. Pi gwo andikap nou jwenn, nou ka di w se o nivo de lidèchip legliz yo, ki pa vrèman gon strikti oubyen menm nan konsèp yo, alò kolektivman, w ap toujou jwenn de grenn pasi pala. E donk, donk, n ap pale de la, la konsyans kolektiv e de lidèchip legliz yo, yo pa gen yon konsèp ki pozitif de la mizik evanjelik spesyalman pou atis evanjelik. E, e, donk li pa pozitif e pafwa li, li, li detrimantal menm, l ale o detriman de, de mizik evanjelik, espesyalman pou atis evanjelik yo. Donk lè nou di lidè evanjelik, nou plis ap pale de pastè yo, eksetera, kòmsi kolektivman. Sa vle di gon konsyans kolektif ki pa la, gon konsèp kolektif ki pa bon ditou, e ki pa vre, ki pa egzak, se bagay ki te la depi 10.000 an, ke yo pran, yo erite de gran gran paran yo, e ke malgre reyalite a di tout òt, men yo menm, yo kenbe la, yo wè mizik kòm dekorasyon, yo pa pran atis o serye, dayè de moun k ap chante yo di l pa konvèti, yon pakèt bagay ki mete, epi tou, kòm nou se yon pèp ki pa konn òganize prèske anyen, dayè gad eta peyi nou, nan tout nivo, e nan nivo makwo kòm nan menm nivo mikwo, ou ka gade legliz nou yo, e ki jan o pwen de vi selilè, lè w pran menm legliz la, jan li stratifye, e relasyon ki genyen avèk pèp la, avèk lidèchip lan, jan li ye anndan legliz, se konsa li ye menm nan klas lekòl, se konsa li ye nan yon katye, nan yon zòn, se konsa li ye nan yon djaz, se konsa li ye nan gwoup evanjelik, e se konsa li ye nan peyi a. Donk sa vle di òganizasyon an nou vrèman manke konesans syantifik sa a, oubyen menm lè nou ta genyen li, nou pa aplike l oubyen nou pa kwè nan li. Donk se sa k fè m ka di w sa se youn nan gwo, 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 gwo anbiskad ki bay, ki mete l enposib pou kote pou n ta franchi e pou ta gen dè milyon e k ap fèt e osi pou ta touche dè milyon nan moun k ap konvèti e yon pakèt ta fèt an grann anvègi ke nou menm nan Atis pou Atis, nou di w Atis pou Atis, ou ka gade nan atispouratis.com, ou ka al gade se de pwojè e ke nou gen an kou, alò, an preparasyon, gen yon pakèt lòt ankò, ou ka gade tout sa k nan ide nou, se tann n ap tann tout bagay repati e nòmal, espesyalman an Ayiti, pou seri de ladan yo e nan pwojè sa yo e ka wè lejou, men ide yo la, tout bagay yo la, pwoblèm nan, mwen di w kolektivman, donk se pa yon pastè e n ap akize, se kolektivman, donk se notre histoire, se tout bagay nou nèt, se notre héritage, notre héritage religieux-musical, ki pa bon ditou, ki yon konsèp kliche, donk kounye a la ki pi gwo, pi gwo, pi gwo andikap ki fè atis, e pa mwen menm sèlman, men atis yo ap soufri anpil. Donk sa tou vire nan yon kesyon ke Maestro Bessières pou Nazareth, de Nazareth, poze du kote de Brezil. Li mande lè atis la fin pwodui albòm nan, fin pwodui mizik lan, e kisa pou l fè, kijan pou l fè pou pwomosyon, kijan pou l fè pou l fè konn mizik la eksetera. Ki rapò ak sa? Bon, egzakteman, e se tout pwoblèm sa yo nou toujou ap pale, e pa gon estrikti e vrèman ki syantifik e òganizasyonèlman e nou prèsk inegzistan. Èske sa ap toujou ret konsa? Non, li pa dwe toujou ret konsa. Nou menm, pou ministè Nazarèt sèlman, m p ap pale de dans ma personne, paske ministè Nazarèt gen yon pakèt moun ladan l, e gen pakèt lòt atis ladan l tou. Donk, m ka di w, nou fè tout sa nou konnen pou nou striktire nou nan yon sektè ki pa gen estrikti. Byen antandi, E nou pa, e anpil bagay ki ta senp, se yon defi li ye pou nou. E nenpòt bagay ke lòt peyi lè yo fè l se nòmal, men pou nou menm lè nou fè l se ewo nou ye. Paske vrèman se avèk zong e w ap fè tout bagay. Se kòmsi lè w gen yon kote pou w ale, e non sèlman w oblije pran traktè pou fè wout kote w prale a, se ou menm ki pou trase wout la, e ou pou retire zèb sou wout la, se ou menm ki pou mete beton sou wout la, epi se ou ki pral mache sou wout la met soulye ankò. E si wout la vin sale, ou pou lave wout la ankò. Donk ou ka wè kijan gen anpil travay ki fèt. Anpil travay ki fèt. Donk èske nou tou akize sa jenerasyon avan ki pa kite gran choz? Se pa yon akizasyon li ye, men se yon reyalite li ye. Yo pa kite gran choz. Donk nou menm, jenerasyon sa a, jenerasyon pa m nan, e nou menm nou pa ka di nou p ap kite gran choz. Fò nou kite, nou p ap di gran two choz non, men omwen fòk gen ase. Fòk gen ase pou ka ede nan estrikti. Donk se sa k fè w ap wè Atis pou Atis ansanm avèk Pye Lakwa. Mouvman Pye Lakwa se yon mouvman k ap gen atis nan kè. Donk ou ka wè avèk Atis pou Atis ki yon segman ki pral soti, k ap soti de Pye Lakwa, ou pral wè kijan nou gen anpil plan ki pou fèt yon fason ke lè nou menm n ale, si Jezi pa gentan vini, pou nou kite sektè a avèk pli de, m ka di pli defò, pli defò, e m ka di w ke de letarji, paske nou parèt se tankou se dòmi tout bagay, se nou menm ki pou kreye tout bagay nou. Donk wi, Maestro Bessières de Nazareth, malerezman nan moman an, se ou menm ki pou kreye tout wout, li difisil anpil, li dekourajan, si w pa gen fòs, si w pa gen lajan, ou pa gen anpil moun, ou pa gen anpil kontak, tèt chaje, se tèt chaje. Vin jwenn kounye a la avèk le net ki rann li yon jan pi fasil pou ou menm pou pwopilse, pwopaje mizik ou a oubyen tèt ou, men le fèt ke tout moun ka fè l la, se yon bagay ki fèt san peye, donk sa vle di tout moun boubou, sa vle di avan pou yon moun ta jwenn ou, a fò moun sa ta gen anpil tiktok l ap vire, fò l pase anpil nan youtube, fò l pase anpil nan facebook, tèt chaje. Si pa egzanp platfòm sa yo te platfòm peyan yo te ye, Sa vle di, se pou moun te peye kòb pou te ladan yo, pou te kenbe ladan yo, a vle di kòm atis, e kòm pwodiktè, eksetera. Konsa, m ka di w, pèp la te ka wè kiyès k ap pwodui vre, paske si kounye a gen yon milyon atis ki sou Facebook, e si yo mete pou lè w se atis w ap pwodui, w ap vann, w ap fè piblisite, pa bagay pèsonèl non, fò w peye, yon milyon sa l te ka tounen 10,000. Donk, imajine si pèp la t ap genyen pou l chwazi ant 10,000, ou gen plis chans pou yo ta wè w ke lè y ap chwazi ant 10,000, nan yon milyon. Ebyen, sa ki genyen, lefèt ke l fasil pou monte rezo sosyo yo, men li rann li trè difisil osi pou yo vin arive wè w ou menm. Donk, tout sa e challenge ki gen kounye a la ki pa t gen avan. Donk, lè w vin gen challenge, vin gen defi nan yon nouvèl tandans, se pa plenyen pou plenyen de sa, di l pa bon, kwè m si w vle, l gen bon kote l ki 10,000 fwa pi bon ke jan l te ye avan. Men konsa tou, li vini avèk tout defi l ke nou gen pou nou leve. Men ankò yon fwa, jiskaprezan, se ou menm ki pou fè tout bagay ou. Gen anpil moun, gen Mister E, Emmanuel Production ke nou di w, ki se yon veteran de la musique, e osi ki fè tout sa l konnen kòm yon lidè e nan la mizik evanjelik ayisyèn, pou li regwoupe, pou li mete ansanm, fè asosyasyon datis, fè gwoupman, òganize vrèman e Music Awards ki vrèman de prestij pandan yon pakèt ane, eksetera. Donk, e l ap tou ap travay pou sa jiska prezan l toujou ap fè sa toujou. Men, se tankou rache dan ka doktè. Se yon bagay ki difisil, paske se atis yo menm ki pa vle mache, atis yo menm pa nan nivo pou yo konprann, yo poukont yo, yo pa gen ekip, eksetera. Donk, e travay la di anpil, men kounye a la se mare senti w, twouse kanson w oubyen twouse, monte jip ou, epi pran dlo a pou travèse wout la poukont ou, w ap jwenn moun k ap ba w men, w ap jwenn moun k ap pouse do w, e konsa l ye kounye a la, men mwen menm, m fè pati de moun k ap bay men yo. E m ta renmen ke nou tout k ap gade a, ke nou fè pati de moun k ap bay men yo. Donk m kwè e pa repons ou ta vle tande a, Maestro Bessières, men se sa l ye pou kounye a la. Nou ta swete, si Jezi pa tounen, e lè epòk nou fin pase, epi kounye a la li ta poze kesyon sa a avèk yon atis, nenpòt atis senp, pou l di, a! Nou jwenn, nou jwenn de tèl gwoupman, nou jwenn de atis pou atis. Alò, pye lakwa, se yon sovè pye lakwa ye, eksetera. Nazarèt te kite yon bagay, eksetera. Donk, nou menm n ap travay pou sa, e nou konnen sa ap fèt kanmenm, si se volonte Kris la, l ap fèt o non de Jezi. Oke? Donk, bon, gade m wè si nou gen yon lòt kesyon, m ta swete ke, a, e nou konnen Jean Judney Joseph pa ka pa poze kesyon. E, li bonswa mayestwo pa m. Men kesyon pa m nan pou aswè a. Ki bi oswa ki objektif primòdyal, premyè, prensipal yon atis kretyen k ap chante genyen? Vrèman trè bèl kesyon, trè bèl kesyon. Ankò, ki bi e ki objektif prensipal ke yon atis evanjelik k ap chante, ki bi ke l dwe genyen? Se pa ke li genyen non, ke l dwe genyen. Paske l ka gen nenpòt bi, men bi ke l ta dwe genyen an. Donk, moun nan vin chante, se pou bi esansyèl la. Se, alò, se pa yon bi, m ka di w ki, se yon sèl fraz, men l gen diferan segman ladan l. E premyèman, se pou rekonfòte lèzam. L ap fè l osi pou fè moun konprann levanjil antre pi fon nan Bondye, l ap fè l osi, li dwe fè l osi pou evanjelizasyon. Evanjelizasyon. Donk, se twa bagay sa yo, se yon sèl li ye wi. Donk, se yon sèl bi ki fèt an twa volè. E sa vle l ap, pandan ke gen divètisman ladan l, tout bagay sa yo, men se pa sa ki bi premye la, kòm mwen, e pa bi premye a. Donk, bi premye a, li pa divètisman, byen ke l ladan l. Bi premye a, li gen bèl mizik, eksetera, pou moun jwenn. Sa, li pa nan bi premye a, li nan bi yo tou. Men bi premye a, objektif prensipal la, se soulaje lèzam e ankouraje moun ki nan Bondye pou yo antre pi fon, epi moun ki pa nan Kris, pa levanjelizasyon, fè yo antre. Donk, se bi prensipal la. Oke? Alò, li ta dwe ye. Ta dwe ye. Tann gade, tann gade, tann gade si n pa gen yon lòt kesyon ki tou pre la. Si n pa gen yon lòt kesyon ki tou pre la, e n ap pran yon ti break avan nou tounen avèk gen kesyon ki te poze deja ke nou ka toujou vin sou li. Men ann atandan, N ap di w mèsi anpil ou menm ki te, se pa yon bagay ki fèmen, moun ki te patisipe nan leve de fon ansanm avèk bèl priyè, soirée de prière ki te fèt nan Brooklyn, e m ka di w an favè de notre frère Vilain Pierre. Donk tout a été bien. Donk nou espere ke ou menm ou te fè yon jès, si w te kapab, ou te rele telefòn nou te bay yo, jiskaprezan gen bagay ou ka toujou jwenn ki poste, men nou trè kontan. An tèm devenman ke nou genyen, ke ou menm ka swiv, nan wikenn nan, depi nan samdi maten, n ap gentan rive nan lakou Monreyal, moun Monreyal yo, ekip Nazarèt la ap debake, donk avèk tout moun sa yo ke w ka wè, tout moun sa yo, Se pral gen bèl bagay nèt, se vrèman yon aksyon de gras a nul autre pareil, kote nou gen pastè Coriolan, la famille Coriolan e fanmi Bastien k ap met ansanm pou yo fè yon aksyon de gras e an memwa de sè yo ou madanm yo ki te retounen al jwenn mèt li pandan ane a, nan mwa de mas ki sot pase a, e ke, kòm li te toujou vle, li te di pandan ete a pou yo òganize yon gwo kokennchenn temwanyaj pou di Bondye mèsi pou sa l te fè avèk vi sèvant sa a. Donk, se sa k fè, gen bèl bagay sa k ap òganize pa pastè Coriolan, Emmanuel Coriolan, e se lafanmi Coriolan e fanmi Bastien k ap met ansanm bèl bagay sa yo nan Monreyal. Ou ka gade tout enfòmasyon yo, nou poste yo osi sou paj nou, ou ka swiv li. Lòt sa nou gen pou n fè, te gen kesyon ki te poze kilè kilè n ap nan zòn nan Boston, ebyen wi n ap nan Randolph nan mwa nan mwa out la menm, ou ka wè dimanch 27 dawou depi 5 è dimanch 27 out se bèl bagay w ap wè pou Deliverance of Orphanage by Jesus Christ. Fundraising concert, gon konsè de fundraising k ap fè, ou wè sè Clara ap la, epi nou menm n ap la, gwoup Rocher de Jacob ap la, madam Pastè Marc ap la, epi brother Ronald Belizaire ap la, ou wè adrès la, se legliz de Dieu du non chrétien nan Randolph li ye, ou ka tou gade l, se donasyon an mezanmi sa se piyay gratis e pou adilt la 10 dola sèlman, piyay gratis pou timoun la 5 dola sèlman. Yo di pou nou ta bon, li ta bon pou nou ta mache avèk 2 valiz lekòl pou n ap fè tifi oubyen ti gason an Ayiti yo kado pou antre de klas la. Donk se tout sa ke nou te genyen, ke nou genyen pou mwa, pou mwa e sa a, pou mwa dout la. Donk e pandan n ap pran ti tan, n ap toujou e ka voye chante sa a spesyalman pou frè nou Vilain Pierre ki di se pa jodi a, se pa jodi a, se yon chante ou abitye avè l deja, donk se pa jodi a, e se sa ke nou pral jwe pou ou, e pou Vilain Pierre. Jezi konte sou mwen. Mwen dwe fè kè l kontan, li envesti nan mwen. Mwen dwe rete vivan. Mwen chaje anpil komisyon, syèl konfye m poko separe. Mwen gen tout yon jenerasyon k ap ret tann pou mwen temwanye. Byeneme, m ap temwanye. Oh, oh, oh. Ti Claude Orélien temwanye. Kri se pa m, tout sa te nan plan. Efò m yo p ap janm gaspiye. Wout syèl la genyen sa ladan. Fòk mwen viv sa m konn ap preche. Gon jou m ap mouri, se pa jodi a. Gon jan m ap pati, men se pa konsa. Twòp pwofesi sou mwen, m poko reyalize. M gen twòp lavi nan mwen, mwen poko pataje. Gon jou m ap monte, men se pa jou sa. Gon tan pou m ale, se pa kounye a. Jezi konte sou mwen, mwen dwe fè kè l kontan, li envesti nan mwen. Mwen dwe rete vivan. Oh, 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 Ou menm ki t ap sèvi Bondye, kèlkeswa dyagnostik doktè fè de ou, ou pa bezwen ebranle. Ou gon Bondye fidèl. Efò yo p ap gaspiye. Travay ou yo konte. Gon jou m ap mouri, se pa jodi a. Gon jan m ap pati, men se pa konsa. Twòp pwofesi sou mwen, m poko reyalize. M gen twòp lavi nan mwen, mwen poko pataje. Gon jou m ap monte, men se pa jou sa. Gon tan pou m ale, se pa kounye a. Jezi konte sou mwen, mwen dwe fè kè l kontan, li envesti nan mwen, mwen dwe rete vivan, mwen fèk kare viv. Lapè Bondye avè nou. Bon retou yon lòt fwa ankò sur Nazareth Variété. M kwè n ap pouse, nou gentan prè de inèdtan edmi la ke n ap pouse. Donk nou gen kesyon, Men avan nou pran de kesyon, an nou jis salye Dason Production e n ap salye Rezo Siksè des Entrepreneurs Chrétiens. Mèsi anpil. M toujou renmen lè ou patisipe. Nou gen Selor et Dubréas qui nous écoute depuis la Martinique. Ebyen, nou kontan anpil. Nou sonje dènyè fwa nou t ale Matinik, avan le Covid. Donk, nou espere retounen sou pe paske tout aktivite reprann. Sè Nino Marcellus, Pyè Lakwa, Nazarèt tou wouj, Bondye beni ou. Nou gen sè Gladia Etienne, mèsi anpil, mèsi anpil. E Bondye pa kite pèsonn wont depi ou rete nan pye l. Amèn. Sè André Mèt Doirin, Bondye beni w. Sè Gladia Etienne, waw! Ah, m wè nou tout vini ankò. Sè Evelyne Chozen. Ah, m ap tann nou tout, m ap tann nou tout. Retounen, retounen, retounen o bèkay. Retounen o bèkay. Hay tout moun yo. Ban m gade sou Facebook. Sou Facebook, ah, nou gon gwo potorik gason, Carl Henry, Pastè Carl. Carl Henry, se taman di kote de Montréal, Canada. Donk nan wikenn nan, n ap ansanm. Sè Rose Diva Guillaume, nou kontan wè w, nou kontan wè w. Frè Pierre Reginald, tou gon kesyon. E kesyon nan se, ou anvi chante yon mizik avè m? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, nou reponn sa deja lòt moun, e pa gen pwoblèm, e se jis fè nou konnen. Donk si w ale sou tibobdenazareth.com, ale sou sit ofisyèl nou, la w ka gen kontak dirèk nou, pran kontak nou epi tout bagay, e tout bagay ale. Oubyen ou ka ale nan pielakwa.com, pyelakwa, e an kreyòl, PIELAKWA, e .com, pielakwa.com. De la osi, w ap jwenn lyen pou Ti Bob de Nazareth e pou w ka toujou kontakte nou. Se sèl bagay nou mande, fòk mizik la li orijinal. Mizik n ap patisipe, vokal nou ladann nan fòk li orijinal. Se pa ou menm ki pou konpoze l nesesèman non, men fò se yon mizik ki tout nèv. Oubyen ou konpoze l oubyen se yon moun ki konpoze l pou ou, men se yon mizik ke mache a poko janm tande. Donk se sèl bagay sèlman, donk epi pou kesyon de lojistik etsetera, e kounye a la e pa twò pwoblèm ankò, lontan fò te gen deplasman fizik, men kounye a la avèk le nèt, avèk levolisyon tout bagay yo, anpil studio mobil etsetera, donk pap gen pwoblèm. Donk frè Pierre Reginald, donk bal la nan pye w, fè pas la! Nou salye osi frè Delinx Fleurem, Bondye beni w depi Brezil, yes bon bagay, bon bagay. Mezanmi Jimmy pam nan, Jimmy Ferdinand, Jimmy m pa konn si se ou non, ou ta di ou ta met Ferdinand de Nazareth kap di nou bon bagay California. Oh men California anvayi nèt mezanmi. Epa mwen wè papa e pastè Miguel, pastè Miguel bon bagay Bondye beni w nan California, nan San Diego. E sè Dadou Yahshua Josephine pam nan, mèsi anpil Bondye beni w. E Bondye beni w, m kwè se Youvens Daniel, m te salye l deja. Ok, ok, ok. Donk nan kesyon, nouvèl kesyon ki genyen, ke n ap reponn, alò n ap fè tantasyon pou n reponn. Nou genyen kesyon ki gen rapò a pwomosyon. Trè enpòtan, pwomosyon. E se yon kesyon, se te yon dezyèm volè nan kesyon jeneral ke Maestro Bessières de Nazareth te poze. E gon lòt moun ki te poze yon kesyon ki an rapò avèk, ki an rapò avèk marketing, e ke m ap pran pi devan, wi. Men se paske kesyon ki an rapò a pwomosyon, alò, aspè pwomosyon ke Maestro Bessières poze a, epi plis aspè marketing ke moun nan poze pi devan, e petèt, m pa konn si se jedi pwochen, si Dye ve, oubyen si se pi devan nou ka gentan reponn li. E se sa ki pwopilse nou pou nou bay lè mande repons sa a de nou menm. Men kijan, men sa nou sigjere pou atis evanjelik fè. Atis evanjelik, kan il s'agit de pwomosyon an marketing, nou gen yon gwo avantaj ki pa menm egziste dan le mond non kretyen, dan le mond non evanjelik. Lè yon atis oubyen yon gwoup du sektè sekilye avèk non evanjelik ap sòti, li totalman diferan fason pou l etabli l, fason pou fè konnen l, fason pou vrèman fè pwomosyon de li menm e osi pwomosyon de mizik la. Men anpil fwa, malerezman, nou wè atis evanjelik yo, yo vle swiv lamòd, kouran, metòd, teknik atis non evanjelik yo oubyen gwoupman non evanjelik yo. Se de mache diferan, se de bagay totalman diferan. Bien sûr, ils ont des points communs, mwen se yo gen pwen komen, gen bagay vrèman ou ka toujou e pran nan youn, met nan lòt, etc. Gen ou ka konvèti, gen ou ka pran jan l ye a, etc. Wi, men malgre similitid yo, men diferans yo enòm. E donk e sa k fè li toujou bon pou lè w gon moun omwen ki ka oryante w, oubyen si se tèt ou vle fè panse, oubyen se Bondye k revele w, li toujou bon pou kèlkeswa mwayen an, pou ou menm, lè w ap antre nan yon bagay, w ap antre nan yon sektè, w ap antre nan, se yon pati, yon pasaj bagay syantifik li ye, quand il s'agit de promotion, quand il s'agit de marketing, e pou vrèman konn sa w ap fè pou konprann mache a. Si w pa konprann mache pa w la, li p ap janm mache. Ou pa ka pran yon bagay lòt kote pou panse l ka mache la. Kòm nou di w, malgre similitid yo, se vre, gen yon pakèt bagay ki egziste, gen kèk kontanjans kote yo rankontre, men se mache pa w la. Fò w konnen l byen e fò w etidye l apa. E kisa nou vle di? Poukisa nou fè prelid sa pou ou? Se paske nou wè gen anpil atis evanjelik ta gentan eklate. A si Bondye ta vle sa, oubyen omwen pou pwomosyon, omwen pou marketing yo ta gentan rive lwen, men se pa sa yo fè. Rezon se paske yo plis kwè nan mwayen, metòd tradisyonèl du monde non évangélique pou fè pwomosyon. Pa egzanp, se radyo, se nan konsè yo vle jwe, se sou flyers pou yo ye, eksetera. Se sa k fè, e tout sa yo wè, se ki moun ki pwomotè m, ki moun k ap met m nan radyo, m pa gen zanmi nan radyo, o fò m bay lajan. Epi anpil ladan yo, malerezman, yo tonbe ap bay lajan, bay lajan, bay lajan, peye moun pase, peye moun pou pase, epi y ap apovri nan bay lajan, anyen pa rive. Espesyalman, sa rive anpil ann Ayiti, depi yo konnen w sot nan yon peyi etranje, donk m ap pale pou menm atis de pwovens yo tou, sa n ap di a, e menm atis Pòtoprens yo tou, men sa n ap di a li plis pou atis ki soti andeyò di peyi, e ke lè yo rive gen de twa moun ki nan radyo, yo di n ap, o mizik sa n ap voye monte, gade yon bèl mizik! Woy! Voye monte bay sa yo. Voye kòb sa mwen m ap voye. Voye tan mwen m ap bay sa yo. Epi pandan moun nan Ayiti an, yo konnen moun nan, yo di konbyen tan w ap fè? Moun nan m ap fè yon semèn sèlman. Pandan semèn sa a, nan emisyon radyo a, mezanmi, 24 sou 24 se mizik la. O, se mizik la. Y ap pale de ou, vire tounen eksetera, eksetera. Epi, ou annik tcheke nan èpòt, mayi gate. Ou annik monte avyon. Avyon poko menm dekole menm. Epi yo pa janm pase w ankò. Paske se yon kòb yo t ap fè sou ou, epi kou w ale, epi pwen final. Epi kou moun nan bezwen pran kòb nan men w ankò, li rele w, li di, Woy! Mesye, se ou k ap kraze peyi a wi! Pèp la fin fou nèt wi! Se ba, ou pa gen lòt mizik ankò, se ba yo mesye! N ap ponpe w la! Epi ou menm ou tande sa, li montre w radyo a, li voye lyen radyo a ba ou, epi l ap jwe mizik ou a bay sa yo. Epi ou menm, ou pran nan chèn nan vre, ou voye lajan, epi apre yon tan, voup, epi tout bagay disparèt. Donk, poukisa? Paske se fòmil ke anpil atis evanjelik itilize pou pwomosyon an, se yon fòmil li pa vrèman chita, li pa siye, li pa chita sou reyalite sektè a, reyalite de siksè sektè a o pwen de vi pwomosyonèl ou de marketing. Donk si se mwayen sa yo w ap fè, m garanti w w ap depanse règ kòb ou epi prèske zewo bare tèt mare. Si mizik la se yon mizik ki hors pair epi Bondye met so l sou li, byen antandi l ap tou take off. Men se vrèman eksepsyon a la règ sa ye. Dezyèm fason, ot ke nan radyo, y ap chèche mwayen tradisyonèl, metòd tradisyonèl de piblisite. Lòt mwayen osi ke nou wè anpil atis evanjelik fè pou marketing, yo plis itilize konsè. Donk sa vle di, y ap di moun nan mete m nan konsè, tanpri depi w konn ap fè yon konsè, mèt mete non m, mete foto m kote pou moun wè. Epi menm si se yon sèl chante, m ap vini eksetera. Moun nan ap kondwi dè milye dè kilomèt, l ap depanse kòb vire tounen wi pou l al nan konsè a. Pafwa yo pa menm ba l chante menm paske yo pa konnen l. Epi oubyen lè yo resi konnen w, ou chante chante a, bon si Bondye pou ou, Bondye mete so nan yon sèl chante a, ou ka tounen kòf. Men ankò yon fwa, se pa la règ, se leksepsyon a la règ. Sa vle di anpil fwa, nou pase nan anpil konsè, yon pakèt ti foto nan ti bwat, yo twòp mete nou foto nan ti bwat, tout kote, entèl ap la, entèl ap la, bagay sa yo, pandan ke vrèman se pou gwo atis yo y ap vini, atis ki gen gwo non yo, ou menm yo pa menm wè ti kazye pa w la, epi ou menm yo ba w ouvè rido, lè moun pa menm sou sa menm, pafwa e pandan moun ap fè, ap pran break time, pandan moun ap achte pate avèk kola, se lè sa yo ba w chante ti chante pa w la podyab, menm lè l bon vre, men pa gen moun ki pa, amwen ke kòm mwen di w, Bondye fè dlo e pase nenpòt kote pou l antre nan kokoye, sa vle di, e petèt avèk anviwònman sa a m ka di w ki pa gen ankenn anyen ki syab pou ou, ki vrèman benefik pou ou a, Bondye ka di kòm eski li fè tout kalite mirak li vle. Ankò yn fwa se pa la règ, men sa se leksepsyon a la règ. Nou menm, n ap di w la règ paske nou pa gen règ pou eksepsyon yo. Ok? Donk, mwen menm, men sa m ta konseye Maestro Bessières e nenpòt lòt moun, tout lòt moun, gen moun lòt moun ki poze m kesyon ki rapò a marketing, pwomosyon eksetera. Sektè evanjelik lan, metòd sa yo se e pa yo ki premyè. Sa vle di ou ka itilize sa tou wi, men bagay sa yo se lè w fin fè sa m pral di w la. Si ou wè ou menm li fè sans. Nou gen legliz yo ki fonksyone omwen youn ou de fwa pa dimanch chak dimanch. Donk ou gen prè de, an di si nou gen 4 milyon kretyen ki ale legliz, kretyen pwotestan ki ale legliz regilyèman, byen ke nou ka gen 5 milyon, 6 milyon de kwayan de kwayan e fwa kretyèn pwotestant, e nou ka genyen prè de 3, 4 milyon k al legliz chak dimanch, omwen de fwa ladan yo, chak dimanch. Sa vle di gade yon mache, e sa yo rele yon mache aki, ou gen yon pèp aki, ou gen yon piblik aki. Sa vle di ou pa fè anyen pou sa, epi gen 3, 4 milyon moun ki te rasanble nan yon sèl plas. E kòmsi k ap ret tann ou vini. Ou konn konbyen kòb ou gen pou depanse nan kèlkeswa lòt sektè a pou mete moun ansanm? Bon, sektè sa li menm tou gen moun ansanm pou ou. Jan l stratifye de fason l ye, li pa depann de atis lan, jan l fonksyone avèk pastè, avèk egliz, toujou gen 3, 4 milyon moun ki chita chak dimanch k ap ret tann ou. K ap ret tann ou. Donk, ou sipoze fè tout metòd, tout plan de marketing, de pwomosyon ou otou de piblik aki sa a. Poukisa se konsè k nan tèt nou? Poukisa se radyo k nan tèt nou? Poukisa se anmwey YouTube bagay sa yo mete yo pou lè w fin fè sa m ap di w lan pou lè yo al ladan yo pou yo jwenn yo. Men se pa konsa w kòmanse. Ou mete yo la, se pou lè ou menm moun ap chèche w pou yo jwenn ou. Men ou menm pou w chèche. Pou chèche moun, se kwa l dwe kòmanse. Se sa k fè nan syans marketing yo rele sa de push strategy, strateji de push, kote se ou k ap vini, e gen strateji osi pull, kote se rale w ap rale moun. Donk avan ou fè pull strateji an, se push la. Kijan push la ye? Se mache al kote w konn moun ye. Legliz yo! Legliz yo! Lè w sòti yon albòm oubyen yon mizik, si w fè 6 mwa a 1 an, chak dimanch ou ka al nan 2 legliz, youn maten, youn aswè, youn maten, youn aprèmidi. Gen legliz ki gen 3 sèvis, gen legliz ki gen 2 sèvis, gen sèvis 7 è, 8 è di maten byen bonè, Ayiti gen menm 6 è di maten, epi gen lòt li menm ki kòmanse a 10 è di maten, 11 è di maten, gen lòt ki 1 è, 2 è daprèmidi, gen lòt ki 5, 6 è di swa. Yon sèl legliz konn reyini 3 fwa. Ah donk sa vle di ou pap gen pàn legliz paske gen anpil. Donk ou pa bezwen ale an sipèsta. Se pwomosyon wap fè. Ou sot albòm nan, ou sot mizik lan, donk avèk kontak pou genyen, sa ke li toujou bon pou genyen yon ekip avèw, ki ka rele moun, ki avè oubyen ou menm ou ka fè l, chèche yon moun nan legliz la, ou zanmi, chèche moun nan diferan legliz, lè w nan moun nan legliz di konsa, ou pa konn lòt moun ou ka bay mwen, eksetera. Lè w rive nan yon legliz ou vin chante, epi pèp la beni, e pale a youn nan dyak, yon lòt moun, di ou pa gen yon lòt moun nan legliz bò zòn nan, ou ka refere mwen, li ka refere m, eksetera, paske ou wè nou konnen nou fèk sòti yon albòm nou ta renmen bay li, epi konsa w ap kreye pwòp rezo pa w, pwòp rezo pèsonèl pa w nan kontak w ap jwenn a moun. Donk lè w rive, sonje, sa w pral vann se pa nan konsè ou ye. Donk, se nan yon sèvis ou ye. Yon kilt dominikal, yon kilt ki solanèl. Donk, byen antandi, ou pa kab jwe mizik bing bang, bing bang, amwenke se yon pwogram d'action de grâce, yon pwogram de louwanj. Men, le pli souvan, depi se nan dimanch w ale, se pa yon dimanch maten, prepare de mizik plizoumwen solanèl, de mizik poze, de mizik d'adorasyon oubyen de mizik slow, kèk fason. Epi, si yo ba ou 15 minit, pa chante de chante. Chante yon sèl chante nan 5, 6 minit. Epi rès 6 minit lan, bay yon ti temwanyaj de ou pou yo wè kiyès ou ye. Paske, sonje, moun e pa nan mizik y ap kwè. Espesyalman nan anviwònman dimanch maten, nan anviwònman dimanch, pèp la pi solanèl. Se plis mesaj e koneksyon, koneksyon espirityèl ki fè l mache. E se pa mizik la menm. Se nan konsè mizik ka fè l mache. Men nan anviwònman sa a, nan sèvis sa a, se sa. Donk ou menm, olye pou w itilize, si yo ba w 15 minit pou chante de chan, pa chante de chan. Chante yon sèl. Epi bay yon temwanyaj. Bay yon temwanyaj, bay yon ti bagay. Bay ti anekdòt, fè yon ti pale, fè yon bagay pou yo wè w gen anndan. Pa fò yo anndan w, byen antandi n ap pale a moun ki gen anndan. Si w pa gen anndan, ou pa gen langaj, ou pa gen pawòl, a vle di, dayè ou pa menm bezwen, ou pa menm bezwen kote w ye a menm. Paske ou pa ka pa gen bagay sa yo epi w vle atis evanjelik. Ou konprann? Donk, a vle di se pou yo wè anndan w. Nan temwanyaj ou yo, nan, gon jan ou ka egzòte moun, ou ka ankouraje moun, gen kèk ti mesaj ou ka bay, fè l pito, fè sa pito nan plas yon mizik epi chante mizik ou konnen ki k ap mache byen an epi ki siz byen avèk sitiyasyon solanèl la. Ou wè lè w fin fè l, ou fin fè bayi sa m di w la pandan 10, 15 minit sa yo, sa se yon pèp ou pa depanse 5 kòb pou te jwenn la. Imajine, gen 400 moun, gen 500 moun, ou wè albòm nan, nan 400, 500 moun nan, lefètke jan w fè l, se pa mizik la w vin bay, se ou menm ou vin bay, se pakou w nan levanjil, se plasman w nan levanjil, se lit ou yo, se poukisa ou rantre w ap chante, w ap bay bagay sa yo, ooh, tout moun, epi chante a te bon tou, moun tèlman beni pa ou menm dabò, yo beni pa mizik la tou, epi imedyatman. W ap wè moun y ap vin priye pou ou. Gen moun k ap vini, k ap di, Oke, m ap achte albòm nan. Menm si se 500 moun. Li ka gen 500 moun. Petèt se 10 pousan, petèt se 5 pousan. Nan 500 moun, 5 pousan, li anpil. Se 25 moun li ye. Menm si l ta 10 pousan, e gwo 50 moun li ye. Vann 50 albòm, se yon 500 dola US ou tou gen tou fè. Epi kounye a la pandan w fè 500 dola US la a sèlman 10 pousan, men 500 moun sa yo, yo sonje w, yo tande temwanyaj ou. Nan 450 ki pa achte yo, gen k pa gen kòb, gen ki pa t twò beni nan mizik lan, men ou menm, yo te beni nan ou. Se moun, gen ladan yo, gen moun ki di non, m pa t beni ditou. Men, sa w asire, tou le 500 te tande w. Tou le 500 te tande mizik la. Nan aprè midi, w al nan youn ankò, sa fè pou jounen w fè 1000 moun. Imajine ou fè 4 dimanch konsa, sa fè 4000 moun. Imajine ou fè 10 mwa konsa, se 40 000 moun. Donk nan 1 an, ou gen potansyalite pou 50 000 moun tande temwanyaj ou, tande w, tande mizik ou. Nan 50 000 moun sa yo, menm si se 10 pousan k achte CD, se 10 000 CD ou vann. Menm si se 5 pousan k achte CD, se 5000 CD ou vann. Se 2500 CD ou vann, eskize m. Donk, ou wè kijan finansyèman li rapòtab. San konte ankò, san konte odela de sa, ou gen 40 000 moun, 50 000 moun nan yon ane ki tande w, ki tande temwanyaj ou, ou te pase nan legliz yo. Lè ou pase nan legliz moun nan, moun nan vin gen yon istwa pèsonèl avè w. Li diferan lè nan radyo l te tande w. Li diferan lè nan yon postè konsè l te wè w. Li pa gen okenn relasyon k fèt la. Donk, lè moun nan gen relasyon pèsonèl sa avè w, ou te vin nan legliz li, lè l ap pase, koute kijan w ye manmi cheri m nan? Ou wè frè a, mèsi wi papi, m kontan wi mon frè, o ma sè m kontan, men lè l pa achte, ou te pale a 50 000 moun konsa pandan yon ane. 50 moun pandan yon ane ou pale pèsonèlman, ou gen relasyon pèsonèl. Imajine nan 30 000 moun sa yo, pou di m nan tout legliz sa yo lè gon fèt k ap fèt, yo bezwen moun ki pou chante. Epi kounya la yo pa vle depanse gwo kòb nan goto atis. Ou vle di m nan 50 000 moun sa yo pou pa gen youn ki di pastè li e frè ti Bòb ki te vini yo. Ou pa sonje l m te beni m renmen n wi. Poukisa n pa pran ni? Ou wè kounya la se pèp la k mande pou vini nan konsè pandan ke ou menm ou fè 1 an san w pa depanse anyen, w ap vin jwenn 50 000 moun ke chita ap tann ou. W ap vann CD, w ap fè kòb, w ap fè moun, w ap fè ministè, y ap konnen w, w ap bay temwanyaj, w ap priye pou moun, moun ap priye pou ou, relasyon ap, kounye a bim! Men w nan konsè. Epi nan konsè a kounye a la, non sèlman gen aspè espirityèl la, men gen aspè atistik la. Kwa nan konsè a kounye a la, ou eblouyi moun atistikman, mete sou espirityèl te deja gen de ou a. E kòmsi, wow! Kote nèg mesye sa te ye? Kote nèg Fedler sa te Fedler sa te ye? Se kòmsi tout lòt moun ki pa moun legliz nan, ki vin nan konsè ke legliz la envite, envite moun sa yo vini ki envite w lan, epi men ni. Epi avan w bat je w, nan 1 an ankò, se konsè pasi pala. Se pa ou k ap fè gratè ap mache fè moun pa respekte w a yon sizi nan men w, m vle chante nimewo 2, nimewo 4 sesi di sa. Non, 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 non. Mete m kanmenm, menm lè se yon sèl chante. Sa, sa, ou bati yon baz, yo rele sa grassroot mouvman. Ou kòmanse avèk rasin nan. E moun sa yo, moun yo ye. Nan dezyèm albòm, ou ka retounen ankò pou fè l. Epi avan w bat je w, 50 000 moun lè y ap pale de ou, y ap pa vle retounen, epi kounye a 3, 4 an, epi voum! Epi men ni. Donk mwen kwè ke si mizik ou bon, si anndan w bon, si mesaj ou bon, si temwanyaj ou bon, epi si Bondye mete so l sou ministè sa a, si w itilize prensip sa a de pwomosyon, w ap wè. Se moun radyo k ap vin dèyè w. Donk ou p ap gen pou peye. Okontrè, y ap pran l kòmsi yon favè ou fè pou vin dèyè. Se moun konsè k ap rele w pou patisipe nan konsè yo. Lè sa yo p ap mete w nan yon ti bwat oubyen nan eksetera. Oubyen d'autres artistes. Sa vle di ou tou enkli nan d'autres artistes. Non. Y ap vin kote w menm. Y ap vin sou ou. Sa vle di se konsè kote de twa moun e se ou menm. Ou se youn nan moun kle yo. Poukisa? Paske ou konprann sistèm nan, ou konprann sektè w la, ou vin yon plan de pwomosyon, de marketing ki an rapò avè l. M tou ba w, e tankou sekrè mwen ba w la a wi. Sekrè mwen ba w la a. Sa vle di pandan 1 an pèsonn pa t konnen m. M fè yon albòm ki rele, e ki rele Histoire d'amour, pèsonn pa konnen sa m t ap fè albòm nan. M fè 1 an, e tout, tout, tout kwen, tout moun nèt. Epi voup apre kouray istwa damou ap pase jezi e sovem ap pase etc epi voum epi pandan tout moun gentan pare teren an nèt epi boum album banm fòs la e parèt album kòd la kase a parèt se menm album sa ki rele map loure a ki gen gadem la toujou a paske piblik la te gentan pare deja paske m te fè 1 an a yon album map mache fè pwomosyon anndan legliz anndan legliz sèlman pandan 1 an epi se legliz kap mande pou konsèy etc donk donk m montre w ki antre anndan ou mèt kwè m li pap ka mache vre a mwen ke w se eksepsyon a la règ donk nap pran yon ti brek paske nou wè. Ki fason ou kap swiv Tele Louange, www.telelouange.com Nou la sou Facebook, pa bliye klike sou klòch lan pou w kap toujou alerte de diferan segman de Tele Louange. Aplikasyon Tele Louange lan la pou ou menm ki gen Android oubyen iPhone. Kote san Kris te koule a mwen vini nan pye lakwa Yahweh mwen konnen la resevwa. Pye lakwa, alelouya, se la m rankontre avèk la rekonsilyasyon. Pye lakwa, se la nou jwenn Bondye, se la nou jwenn tout gras ki gen nan Seyè a. Pye lakwa. Ebyen Bondye beni nou bon retour sur Nazareth variété nan pye lakwa donk se lè nou sanse fini an se lè a nou wè gen ti koupi bay ti pawòl lè nou fini an paske li gentan fè 10 heures e m swete ke m kwè se prèske nan ti bout fen an lè nap bay dènye bagay de pwomosyon an epi vin gen ti koupi la. E kote nou ye a gen anpil anpil lapli, Donk se sa k fè sa. Donk nou sanse tout bagay fini. Donk n ap retounen ankò jedi pwochen. M kwè kesyon yo, m kwè gen youn nan kesyon, gen de kesyon ke nou poko debat, ke nou te jwenn avan nan kòmantè yo, men apre nou te vin reponn 3, nou te plis bay, m ka di w priyorite a avèk ou menm ki te live. Donk nou salye tout moun ki te vini, tout moun ki te la, epi ki te toujou rete, menm lè te gen ti koupi lan, men n ap kontinye, n ap kenbe, nou konnen se pou glwa Bondye, nou konnen tout sa k ap fèt yo se yon fason pou tout moun sektè a ka avanse, pou levanjil ka pwopaje, e m swete ke w te beni nan emisyon sa a, e ke n ap wè jedi pwochen si Dye ve, e pou lòt emisyon, yon lòt emisyon konsa ankò. Mwen pa ka tounen. Kote m rive a mwen pa ka tounen. Li gentan twò ta pou m chanje chimen. Bondye gentan fè twòp wout avè mwen. Sèl sa m ap tann Jezi pou retounen. Kote m rive a mwen pa ka tounen. Li gentan twò ta pou m chanje chimen. Bondye gentan fè twòp wout avè mwen. Sèl sa m ap tann Jezi pou retounen. Se vre mwen pa gen lòt kote pou m ale. Non, non, mwen pa ka tounen. Se vre mwen pa wè lòt kote pou m ale. Non, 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 mwen pa ka tounen. Malgre pwoblèm nan pye Bondye m ap rete. Non, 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 mwen pa ka tounen. Malgre traka nan pye Bondye m ap rete. Non, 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 mwen pa ka tounen. Kote m rive a, mwen pa ka tounen. Non, non, non. Li gentan twò ta pou m chanje chimen. Bondye gentan fè twòp wout avè mwen. Sèl sa m ap tann Jezi pou retounen. Kote m rive a, mwen pa ka tounen. M ap tounen dèyè ankò. Bondye gentan fè twòp wout avè mwen. Gade mwen. Sèl sa m ap tann Jezi pou retounen. Se vre mwen pa gen lòt kote pou m ale. Non, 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 mwen pa ka tounen. Se vre mwen pa gen lòt kote pou m ale. Non, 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 mwen pa ka tounen. Malgre pwoblèm nan pye Bondye m ap rete. Non, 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 mwen pa ka tounen. Malgre traka lavi, nan pye Bondye m ap rete. Non, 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 mwen pa ka tounen. Hey! N ap chavire pou Kanaran! Pastè Garnel Paul vin avè m! Jan ou t fè mwen, m pito trennen, oh. Fwa m rive Kanaan. Lè m pa jwenn pen, m pa fè tenten. Fwa m rive Kanaan. Mwen mèt Senyè, mwen pap janm tounen. Fwa m rive Kanaan. Kote m rive a, mwen pa ka tounen. Pa gen sa pyès. Li gentan twò ta pou m chanje chimen. Bondye gentan fè twòp wout avè mwen. Avè mwen. Sèl sa m ap tann Jezi pou retounen. Kote m rive a, mwen pa ka tounen. Pastè Luny de Nazareth, ann ale. Li gentan twò ta pou m chanje chimen. Bondye gentan fè twòp wout avè mwen. Sèl sa m ap tann Jezi pou retounen. Bondye gentan fè twòp wout avè mwen. Sèl sa m ap tann Jezi pou retounen. Twòp temwanyaj gentan bay avèk mwen. Sèl sa m ap tann Jezi pou retounen. Twòp deblozay fin pete sou do mwen. Sèl sa m ap tann Jezi pou retounen. Twòp pwofesi akonpli avèk mwen. Sèl sa m ap tann Jezi pou retounen. Hey, twòp gwo mirak opere avèk mwen.